mosyon, prezidan. Prezidan, prezidan, mosyon. Se konsa li Huis clos accordé. Ki bagay ke, ki kote m te di m le seul la? Ebyen wi, m se le seul. Paske mwen menm m pa pral voye wòch dèyè moun. Paske m pa pral menase moun mwen menm. Ebyen wi, m se le seul. Non, ki dwa Sorel Jacinthe genyen pou l ap di m sa? Faites vider la salle, s'il vous plaît. Madame Monrose. Si m te vle di m se le seul, m t ap Faites vider la salle, s'il vous plaît. Si m te vle m di m se le seul, m t ap di m se le seul. Sorel Jacinthe. Madame Monrose. Di m la. Si m te vle di m se le seul, m t ap di m se le seul. Pou tout lajounen w ap di moun. Men prezidan, jedi dènye, nou te genyen yon huis clos la, se senatè ki te la sèlman avèk CSPN nan, kote nou t ap pale de kesyon ensekirite nan tout peyi a e patikilyèman nan Miragwàn. E m te gen yon pozisyon sou sa ki ap pase Miragwàn nan, ki se yon fòm denpinite ke mwen di ki soutni pa sètèn otorite. Mwen te di ke Miragwàn, depi yon nèg se militan politik, depi ou gen yon senatè, ou gen yon depite, mentnan pa gen jijman pou ou. Te gen yon kòlèg senatè ki te la, ki te fache e ki te menm alankont de mwen di de pawòl ireveransye. Par la suite, prezidan, m pral enfòme ke, ebyen, lan zòn sid kapital la, gen de patizan kòlèg sa a ki ta fè de kòmantè e ki twouve ke mwen jenan e ke mwen ta dwe elimine. Entèvansyon m nan se pa, se pou m di ke prezidan, depi yon nèg gentan gen 50 an, ou pa ka pè mouri ankò. Se di m pa pè, sa pa pral fè ke, sa pa pral fè ke pozisyon ke m konn pran, m p ap kontinye pran pozisyon, okontrè, mwen kwè ke gen yon etik politik. Mwen kwè ke si n ap fè politik, fòk sa n ap di koresponn avèk sa n ap fè, e mwen menm m ap kontinye wè èske verite a blayi nan peyi sa, patikilyèman sou pozisyonman diferan politisyen ap pran anndan peyi a. Sa p ap fè m pè, m ap kontinye gen pozisyon ke m gen yo. Men, sepandan, Prezidan, mwen vle di, si sa ta rive, menas sa yo ta mete yo a egzekisyon e ke mwen ta elimine, nanm mwen pral repoze an pè e m pral nan paradi tou dwat. Men sepandan, Prezidan, m ta renmen ke moun ki fè sa yo, nanm yo pa gen lapè. E se pa anj gadyen m k ap vin nwi yo non, menm jan ak kòlèg Salomon. Men se lajistis, paske twò souvan, nan peyi sa a, gen moun ki gen kapasite pou yo tiye, e lè yo fin tiye, anyen pa kapab rive yo. E tout moun te la, nou konn pozisyonman yo. E prezidan, mwen menm, mwen di sa, Bondye p ap kite yo tiye m avan lè m. M kwè nan sa, men si sa ta rive prezidan, mwen menm mwen kwè pa rapò a pozisyon m yo, tout moun konnen ki moun ki pa alèz avèk pozisyon ke m ap pran anndan Sena a. Mèsi prezidan. Trè byen, senatè, nou pran nòt. N ap fè yon sèl ranmase sou kesyon an. La parole au sénateur Jacques Sauveur Jean. Mèsi, prezidan. Prezidan, jodi a m byen kontan wè lapriyè m monte e gras la ap desann. Piske m kòmanse santi ke chak senatè k ap pran plezi nan malè lòt, lè se yo ki pase anvan, k ap kòmanse konprann ke nan depatman, gen de pèsekisyon ke w jwenn de de gran senatè tou pwisan, li pa ka rete san ke nou menm kòm gran kò, nou pa fè ti pale de li menm a ui klo. Piske m sonje nan retrèt ke nou t ap fè de Kamewoun, Nan peryòd kanaval, gon kanaval triyangilè ke m lanse sur le Nord-Est. Nan premye vil ke m ale a, fanatik lòt senatè benyen m a kout boutèy, wòch, fè m kouri pandan ke popilasyon Twou di Nò a t ap pran plezi l avè m. M te vin pale de pawòl la nan retrèt la, paske m t ap pale l an ui klo. Nan dezyèm vil la, Fò Libète, tout bagay te kòmanse byen pase. Lè sibitman ankò, menm moun yo fè menm bagay la. E nan twazyèm vil la ki se Wanament, yonn nan kote ki t ap tann kanaval la le plis, kon majistra de konsè nan konivans avèk lòt senatè tou pwisan, te pran dispozisyon pou bloke menm jou kanaval la an faisant sortir une note menm ke m genyen. E lè m vini, ce n'est que ça, puisque pèsekisyon politik vin tout tout jan. M ap eseye eksplike tout kanmarad yo, mesye, fò n pa kite sa rive nou. Nou tout se eli, nou la pou n sèvi popilasyon an. Fè afè pa w, pa anpeche m fè pa m. Si w fè pi byen, y a bat bravo pou ou. Men politik lan pa ka anpeche m fè sa ki bon pou popilasyon m. Gon kamarad ki te reponn mwen, al rezoud pwoblèm ou an nan pati w la. Paske sa e pwoblèm pati w la avè w. Men jodi a, m on dezyèm, on twazyèm. E sa fè m konprann ke lapriyè se kle. Paske m te di on mo. M te di, pa bliye, nan labatwa, lè w wè yo tiye on premye bèf, si w wè yo poko rive sou ou, se paske vyann poko fini. Paske le jou ke vyann fini, y ap pran on lòt bèf. M te premye a, senatè Salomon dezyèm nan, senatè, kòman, Fransner twazyèm nan, e y aura d'autres encore. Paske nan lavi, viv ansanm se on metye ke l ye. Se aprann pou n aprann viv ansanm. Se leson sa a ke m ta renmen nou tire, paske m pa kwè ke gon Sena ki ka pran dispozisyon pou l fè arete tout moun k ap fè menas, tout moun k ap fè politik, men plito ke nou konnen nou tout gen plas nou. Chak moun pran responsablite w san w pa tiye ni detwi yon lòt k ap pran pa l. Mèsi, Prezidan. Mèsi, senatè. Senatè Latortue. Mèsi, Prezidan. Nou salye prezidan an, manm biwo yo, tout kòlèg yo. Prezidan, nou pwofite motive absans nou pou demen a jedi, piske nou gon prezantasyon yo envite n fè Washington. N ap pati e n ap rantre dimanch. Prezidan, sou kesyon sa k ap pale a, mwen menm m ap sigjere kòlèg yo, de pa eksperyans, timoun pa rantre nan gad. Donk, piga w senatè kite moun ap ba yo presyon oubyen ekri bagay sou yo, epi ap plenyen moun ap fè yo pè. Menm prezidan, menm nèg sa yo fè yon videyo kont mwen pèsonèlman. Men nèg yo se lach yo ye, y ap fè videyo, yo pa ka ekri non yo, pa ka parèt figi yo. Donk nou pa gen pou nou pè pèsòn, depatman nou eli nou, nou gen lejitimite. Prezidan Sena a, avèk tout biwo a, senpleman, si nou santi nou an ensekirite, gen pou pran tout lè mezi pou pwoteje nou. Men dezyèmman, prezidan, kòm se lejislatè nou ye, nou gen yon misyon pou tout repiblik la, mwen kwè ke nou gen yon lwa, yon pwopozisyon de lwa sou difamasyon, li nan chanm depite a, mwen ta renmen w antre an kontak a prezidan chanm depite a pou nou fè yon komisyon bilateral travay sou li pou ke gen yon lwa ki soti e ke nou pran lè dispozisyon pou pwoteje tout popilasyon an de moun sa yo ki pran plezi kache pou denigre moun. E nan sans sa a, n ap fè èv ki vay, e lè sa a, n ap mete yon enstriman legal ki pwal aji non sèlman sou prèv ki egziste kounye a nan tribinal, men ki pwal aji tou sou lòt mòd de prèv ki pa rezo sosyo ou ot, pou ke jisteman nou regilarize tout sosyete a e an menm tan tou nou pran dispozisyon sekiritè pou tout sitwayen. Mèsi, Prezidan. Senatè Sorel. Prezidan, chè kòlèg, à bon entendeur, salut. Mwen te temwen, Prezidan, e m panse ke anpil kòlèg te temwen Lè pwoblèm sekirite piblik t ap poze e pli patikilyèman pwoblèm ki te pase nan Gran Ravin e sitou an se ki konsèn kòlèg Fransnè, pwoblèm ki te poze lan antèman Miragwàn. Se te twa kòlèg ki t ap poze pwoblèm yo. Se te kòlèg Fransnè, se te kòlèg Kado. M te temwen menm jan avè nou, kòlèg Nènèl te asime ke l gen gang li. E lè sa a, gen anpil pawòl ki pale. Jedi, à bon entendeur, salut, kòlèg Nènèl te la, lè l te di, m te mande l mwen menm pèsonèlman, w asime l. M te repete m mande, jan w pale la, sa vle di ke w asime l. Se vre fò nou fè lwa, men nou se manm d'un seul corps. Lè n ap diskite yon kesyon sekirite piblik, lè gen yon kòlèg ki asime l, jan kòlèg Nènèl te asime l la, e mwen menm mwen te repete l, m ta swete dabò prezidan an, paske les procès-verbaux sont là, m pa kwè ke sekretè yo te fè omisyon. M ta swete ke prezidan an li pran kesyon an trè o serye. E si demen maten, e si demen maten, ta gon pwoblèm ki rive kòlèg la, lè sa a, m ta swete ke pa gen pèsonn k al chèche ayè. Paske antan ke senatè, lè w ap pale, e sitou lè yon pwoblèm de sekirite piblik, Donk, fò kòlèg la asime sa l di e sa l pral fè pou nou menm, lè sa yo pase, pou n pa al fè ankèt, pou n pa al chèche ayè, pou n chèche pou n kenbe otè a kote l ye a e kote l te li menm, li te premedite sa l vle fè. À bon entendeur, salut, Monsieur le Président. Senatè Dumont. Mèsi, Prezidan. Pa gen yon kolèg la ki ka di l pa konn tande kolèg Sorel Jacinthe k ap egzòte nou, mesye, traitons des grands dossiers de l'État. Mwen espere sa m sot tande la yo, se la fen de tretman ti dosye ti vagabon nan lari. Gon nèg yo rele Staline, misye te nan politik nan debi syèk la, jiskan 1945, dezyèm gè mondyal, misye vin pran tèt pati kominis, misye ap dirije Linyon Sovyetik. Chak jou, si l pa manje 50 000 moun, li pa byen. Hitler menm jan. À quoi cela sert-il de mache touye moun? Èske nou kapab nan yon politik de fè moun menas? Gen ti vagabon nan lari k ap mete lòbèy tenten sou senatè Salomon oubyen senatè Denius ki non pa ke l gen enpresyon, men ki l è la sètitid ke y ap menase l. Senatè Jacques Sauveur Jean di ke kolèg li fin awoyo kont li. Alò, poukisa nou pa kapab diskite sou lajan Duvalier ki an Swis, jiska prezan nou pa kab sèvi avèk li? Li kanmenm 6 milyon 250 mil dola ki kapab fè yon bon lekòl nan zòn. Mosyon, prezidan. Pa gen mosyon jodi a la, monchè. Mosyon akòde. Degaje m la, monchè. Prezidan, m pran mosyon an, m di kòlèg Dumont mèsi paske li aksepte m pale. Sa n ap diskite la ekstrèmman enpòtan. E se regretan ke nou ka ap trete l piblikman, paske gen anpil bagay k ap di la ki konsène Sena Repiblik la, ki konsène kòlèg yo. Mwen pran mosyon, Prezidan, se jisteman pou m di, mwen konnen nan tout komisyon ki gen isi a, gen yon komisyon etik e antikòripsyon. Li, se moun nou ye. Antanke moun, kòlèg a kòlèg kapab gen pwoblèm. Kòlèg a kòlèg kapab gen de diferan ki dwe regle. Men, gen yon fason pou pwoblèm yo rezoud. Mwen soti nan bawo de Pòtoprens, lòske de avoka mete yo ap joure oubyen ap gen move konpòteman nan tribinal la, kèlkeswa nan jiridiksyon kot avoka bawo a t ap plede a, bawo a egzèse yon dwa de disiplin sou li. Mentnan, sa m te vle wè nan kad mosyon m nan, Senatè Salomon pale de yon kòlèg li ki li menm t ap atake l, k ap monte fè montaj pou li. Nou pa konn ki kòlèg. Senatè Francelin Denius di nan ui klo a, aprè ui klo a, l ap jwenn menas. Senatè Jacinthe di, senatè Nenel te di ke li gen gang. Senatè Jacques Sauveur Jean di, li menm tou lakay li, l ap pran anpil atak. E atak yo, li di se de yon kòlèg ke l resevwa l. Mwen panse, piske yo toujou pale de Sena a kòm yon kò, li t ap ekstrèmeman enpòtan, Prezidan, pou n ta gade nan règleman enteryè pa nou an, pou n gade èske komisyon etik e antikòripsyon an pa gen atribisyon sa a ke nou ba li. Si genyen atribisyon sa a, omwen pou chak kòlèg konnen, lòske gen yon kòlèg ki atake l, olye ke pou l reponn li piblikman oubyen fè tak o tak avèk li, batay avè l, omwen l ka sezi komisyon etik e antikòripsyon an pou n avanse. Mais je veux aussi profiter de l'occasion, Prezidan, pou m di w, se pa sèlman, Prezidan, bay senatè Senatus lapawòl. Ok, li pri lapawòl. M aprè l, m enskri. M enskri. Non, ou mèt ale. Trè byen. Wi. Alò, mwen a PP, gras a Dye, pa gen pwoblèm antre nou. Li di m mèt kontinye, Prezidan. A, li ba w kontinye. Alò, m te vle pwofite de lokazyon osi pou ke kòlèg nou yo, fò nou, Prezidan Latortue ale? Men se ekstrèmman enpòtan pou n ta gade nan atribisyon règleman enteryè la nan bay a komisyon etik anti-kòripsyon an. Prezidan, jodi a yon nèg prèske pè w di ou se senatè nan lari a. Paske yo di tout bagay de nou e anpil fwa gen de zak ki poze vre. Gen de zak ki poze vre ki fè nou atire sou kò a jan de bagay sa. M ap tande sou RFI kòman y ap site non senatè, y ap site non depite nan zafè tè. Mwen panse komisyon etik antikòripsyon an, si l pa gen responsablite a, fòk nou admèt, fòk nou aksepte pou n al ba li l, pou chak nèg konnen ki konpòteman ke w dwe genyen, paske m pa kwè gon nèg ki vin la a pou ta vin sal tèt ou. Si w vin nan yon gwo kò konsa, fòk nou ta trete kesyon yo an bon pè de famiy e an enstitisyon responsab. Mèsi, Prezidan. Trè byen. Senatè Dumont. Prezidan, m t ap di donk ke mwen konnen nou genyen yon pakèt gran dosye. Yon pakèt gran dosye pou nou envite egzekitif lan mete yo à l'ordre du jour. Pa egzanp, mwen ta renmen envite kolèg yo konnen nan afè deba, gon bagay yo rele atak ad hominem. Nou pa ka atake nou a pèsonalite kolèg. Diskisyon orajez kapab fèt sou ide. Paske genyen tèl pwojè, senatè Latibonit yo vle, se nan Latibonit pou l ye, paske sesi, paske sela. Senatè Lwès yo vle, se nan Lwès pou l ye, paske sesi, paske sela. Nou kapab diskite sou priyorite ke peyi a genyen. Prezidan, yon mosyon dòd. Deuxième et dernière motion sur l'intervention du sénateur Dumont. E, mèsi, Prezidan. E, Prezidan, m panse ke se yon bèl inisyativ nan kesyon enterè jeneral la, kote ke gen de kòlèg, Senatè Cadeau. Senatè Cadeau. Wi, li panse li transparan. Pou ke de senatè yo menm nan seyans lan yo relate de bagay ke yo pa satisfè. Senatè Salomon di gen de kòlèg lakay li. Senatè Jacques Sauveur di gen de kòlèg lakay li. Sof ke senatè Jacques Sauveur, m ta renmen w konn di kòlèg, paske w gen de kòlèg ki sot nan Nòdès. Senatè Fransner, e tout moun te temwen de sa k te pase ant senatè Nenel e senatè Fransner. Alò, jeneralman, senatè Fransner Denius, e se yon senatè ki toujou fè dè entèvansyon pa rapò a priz de pozisyon li e ki toujou saj. Prezidan, mwen, m panse ke se yon kesyon politik, se yon kesyon politik, se pa yon bagay ki ka rezoud de manyè sipèfisyèl. Ou swa nou pran yon huis clos, nou diskite kesyon an, paske se de pwoblèm politik ki poze o nivo dè depatman. Pwoblèm politik ki poze avèk senatè Fransner e Nenel, pwoblèm politik ki poze o nivo di depatman di Nòdès, e pwoblèm politik tou ki poze o nivo di depatman. Se yon mosyon m te pran, kòlèg. Ou pa kab mande mosyon. Se yon pwoblèm politik ki poze o nivo di depatman di Sid. M panse la a, prezidan, se de pwoblèm politik ki poze, se pa de bagay n ap ay rezoud konsa. M ta swete ke ou swa kòlèg yo chita ansanm, nou menm kòm de saj, nou gade kòman nou kapab rezoud pwoblèm yo. Men pwoblèm ap toujou poze o nivo depatman lakay yo. Paske se pwoblèm politik e nou pli ta pral gen eleksyon e pwoblèm yo ap toujou poze, yo toujou konn poze o nivo di paleman. Y ap toujou poze. Depi gen nou nan peryòd elektoral, se de pwoblèm pòs elektoral ki poze jounen jodi a. Mèsi prezidan, m ta swete nou pran yon Prezidan, silvouplè. M te gen lapawòl, wi. Silvouplè. M te gen lapawòl. Dezyèm mosyon, prezidan. Non, non, c'était la deuxième et dernière motion sur l'intervention du sénateur Dumont. Oh, huis clos, président. Sénateur Dumont. Huis clos. Il y a une demande de huis clos qui... Ah bon. Permettez-moi de terminer, d'autant plus que m pa pale nan sans. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Et sénateur Gracia Delva, s'il vous plaît. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Il y a une demande de huis clos qui est formulée par un groupe de sénateurs. Nou pral bay, bien sûr, suite à demande de huis clos a. Dans l'intervalle, n ap pèmèt kanmenm ke senatè Dumont, kote yo te pran de mosyon sou li, fini avèk entèvansyon n nan, epi huis clos a l ap otomatikman adopte imedyatman aprè entèvansyon di senatè Dumont. Mèsi, Prezidan. Senatè Laroche ensiste sou kesyon se politik. Men nou menm k ap fè politik, senatè Jean, si w pèmèt mwen pale, m ap kontan anpil. Si nou menm k ap fè politik, nou kapab montre ke politik se pa yon afè de voye wòch, se pa yon afè de joure moun, politik se pran swen dè jan, se pran swen de la site. Nou pa kapab rete nan yon bagay tè a tè. Mwen, aprèmidi a la, m rive an reta. Je tenais à rencontrer le sénateur Belizaire, paske mwen gen yon preyokipasyon sou finans piblik nan peyi nou an. E mwen pale sa avèk li. De menm ke m mande l pote m sekou nan yon afè École nationale de géologie appliquée. On pakèt jèn, lekòl yo bloke. Ministè Edikasyon Nasyonal fè yon efò pou l kòmanse apati de demach ke plizyè pèsonalite, notamman enjenyè Prepti, mwen menm kòm senatè, pou nou jwenn frè Sen Lwi yo ba nou lokal yo a nan ri di Sant lan. Pou 200 jèn jwenn lekòl pou y ale. Epi, yo gon pwoblèm de kosyon firm k ap fè travay la, travay bloke, alò ke depi 1 an edmi dè jèn nan lari. Men pwoblèm pou nou rezoud nan peyi a. E poukisa nou menm, nou tout ap di l la a? Nou di l antre nou, nou di l nan mikwo. Poukisa yo wè nou mal la? Se paske yo wè ke nou p ap sèvi afè pa yo, nou p ap okipe yo. Byen si, chak nèg eseye nan katye lakay yo, nan vil lakay yo, nan depatman yo. Fè ti reyalizasyon. Li pou lè sa, paske se demen. Men, prezidan, gon gwo pwoblèm wi la. Prezidan, m ap kòmanse di mwen menm, m pral kòmanse di tou ke gen nèg ki te voye wòch lakay mwen, epi lè sa ap kite m pale. Prezidan, m ap kòmanse di gen nèg ki bezwen touye m tou. Epi lè sa, m pral kòmanse pale, y ap ban m pale. Ebyen, non. Qu'il termine, apre sa w ban m ti lapawòl. Yo pa tiye poul nan abatwa. Mwen menm se yon vye poul mwen ye. Se gwo bèf yo tiye nan abatwa yo. Prezidan! Prezidan! Mwen menm mwen kwè, m ap tann ke ou menm, nou menm nan biwo an, nou gade kòman nou kapab regle kesyon kowoperasyon Ayiti avèk loksidan, avèk Lamerik. Kisa nou kapab fè nan fè envestisman? Se de sa pou n ap pale, mezanmi. Nou pa kapab ap regle nou bagay de senatè nan pawòl vòlè tè. Lè yon nèg gen pèp la ba w benediksyon sa a, li di w ke ou se depite l, ou se reprezantan li. Pa bliye ke gon demann de huis clos ki otomatik. Ki otomatik. Mèsi. Se yon eksepsyon ke m fè. Mwen konnen, m fèmen l, m koud li. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Prezidan, anvan w antre nan huis clos a, ban m yon ti eksepsyon. Eksepsyon m nan, prezidan, se pou m reponn a senatè, notre collègue, notre collègue, sénateur Patrice. Notre collègue, sénateur Patrice. M ka konprann, prezidan, pou m fè valwa tèt mwen, se mwen sèlman kòm senatè k ap defann tout un monde. Men prezidan, mwen menm m pran tèt mwen trè o serye. Lè m al nan Grandans, yo respekte m, yo vote m e yo rele m onorab e yo dakò ke m ap fè travay pa m nan. Donk lè chak kòlèg, lè kòlèg Patrice ap pale, kòlèg Dumont, c'est comme si il est le seul. Il est excepté. Prezidan! Prezidan, mosyon, prezidan! Prezidan, mosyon! Se konsa li Huis clos accordé. Ki bagay ke, ki kote m te di m le seul la? Ebyen wi, m se le seul! Paske mwen menm m pa pral voye wòch dèyè moun. Paske m pa pral menase moun mwen menm. Ebyen wi, m se le seul. Non, ki dwa Sorel Jacinthe genyen pou l ap di m sa? Faites vider la salle, s'il vous plaît. Madame Monrose. Si m te vle di m se le seul, m t ap Faites vider la salle, s'il vous plaît. Si m te vle m di m se le seul, m t ap di m se le seul. Sorel Jacinthe. Madame Monrose. Di m la. Si m te vle Madame Monrose. M t ap di m se le seul. Pou tout lajounen w ap di moun.